Premye sòti nou, nou te trè strese, men nou te konfyan tou. On ap toujou gen strès nan mizik. Epi anpil moun te sòti. Nou te trè kontan e moun Ottawa toujou, toujou ap sòti pou nou. E poutèt sa, m ap toujou remèsye Ottawa paske yo toujou ap ba nou bourad, yo toujou la lè n ap fè yon seri de bagay. Premye eksperyans nou se premye sòti nou. M pa sonje ki dat, men dat sa make m anpil. Radyo Televizyon Sakrifis an dirèk depi Ottawa, nou nan yon klasiko, menm jan w konn tande Real Madrid ap fè klasiko, jodi a se klasiko l ye, nou vin la pou n gade sa k genyen nan klasiko a. Brother, sa k genyen nan klasiko a menm? Monchè, jan w wè a, sa fè apeprè 3 mwa n ap prepare nou la, nou pral bay moun yo bon konpa, mizik, tout moun pral amize yo. Brother, M wè, m sezi men, m wè dèyè a gentan parking nan anraje. Parking nan ranpli. Pa gen kote pou. Depi Klasiko ap jwe bò isi a e konsa l ye. Poukisa m toujou tande Ottawa pa gen djaz, sa k pase, sa k pase aswè a la? Enben se sa, se sa, le pli souvan moun yo pa sòti pou yo vin nan, men se dènyè tan moun yo sòti, e sitou gen anpil nouvo djaz. So nou menm, nou menm lè w wè nou sòti, nou toujou mennen fanatik nou dèyè nou, anpil moun. E tout, e sa k fè jodi a, sa on gwo fèt, sa fè 2 zan ke nou egziste nan Ottawa, so. E ban nou, m te konn ka di, kisa ou ka di nou vrèman de egzistans Klasiko nan ETMI, sitou Ottawa? Monchè, Klasiko, avan nou te Klasiko, nou te Highlight. Kounye a nou vin chanje tandans lan paske Highlight la te plis roots reggae. Konprann? Kounye a nou vin chanje tandans lan. Mwen menm m te konn abitye ap fè mizik kizomba, mwen menm avèk G-Mike. So, maestro te rele nou pou nou te fè yon, li te vle fè yon gwoup, epi tou m tou di l kizomba, epi tou m tou tounen an konpa. Kizomba li yon ti jan pwòch de konpa, ou konn sa. So, se konsa Klasiko vin fòme, nou mache. Nou te gentan gen mizisyen pa nou deja. So, nou rele chak mizisyen epi tou, e konsa. Donk, kisa ou ka di nou vrèman de Klasiko pandan 3 zan sa li egziste nan Ottawa? Ki rezime? Rezime, m ka di ke n ap travay pou mizik orijinal nou, pou mizik orijinal, n ap travay pou 2025 lan la pou nou kapab soti de twa mizik videyo tou, ou konprann? E sa se poutèt sa nou fè, nou kòmanse fè pwogram sa la, epi tou pou nou kapab montre moun yo ke nou la, ou konprann? Epi tou apre sa pou nou ap bay moun yo mizik pandan 2025 lan, jiskaske nou bouke. Donk, sa vle di 2025 lan, Klasiko ap lage mizik, videyo, e m ka di, on sware kòmsa, m ka di, foul moun gentan wè k ap tann djaz la, sa vle di, Klasiko pral kòmsi afiche nan pwochèn dat yo. Wi, le 7 desanm n ap jwe nan Bolid. Sa vle di, ane 2025 lan, lè Klasiko pral jwe, li p ap jwe entèpretasyon sèlman, l ap jwe pi fò mizik pa nou. Men n ap jwe mizik pa nou tou, jodi a tou. Nou gen 2 mizik pa nou n ap jwe. Orijinal, wi. Nan playlist la, nou gen 2 mizik n ap jwe. Wi, se pou nou, se mizik pa nou. Donk, avan nou ale pi lwen, se vre depi talè a n ap pale, dezole fanatik, oditè, oditris Radyo Televizyon Sakrifis, èske w kapab fè nou yon kout prezantasyon, ou konnen se pou la premyè fwa w ap pase sou platfòm Radyo Televizyon Sakrifis la, ou sou YouTube, ou sou Facebook, ou sou TikTok, e ou sou web la tou, ou sou www 3 radiotelevizionsacrifice.com, donk sa vle di tout kote dans le monde ap tande w, èske ou ka bay yon kout prezantasyon, yon rezime, kiyès ou ye? Mwen, mwen se Godfried Delphin, m se chanteur compositeur, epi m kòmanse fè mizik depi a laj de 12 ans an Ayiti. E m pase anpil gwoup, Lovers, e m pase Lova Base, lè m vin isit, m te nan Highlight, m te nan X-Vibe, mwen te jwe avèk Lafrine, youn nan pi gwo rapè fransè, nou te jwe avèk Lafrine, nou jwe yon pakèt, nou jwe nan festival Montréal, e sa se te Highlight. Men lè nou vin fòme Classico, nou jwe Montréal, nou jwe nan festival Montréal, nou jwe apeprè menm 3 ou 4 fwa Toronto, epi tou la nou rekòmanse ankò pou nou fè Ottawa. Sou antèn Radyo Televizyon Sakrifis pou fèt Classico aswè a, ki pi gwo esperyans djaz la ou ka pataje avèk nou? Pa Highlight, m ap pale w de Classico. E ki pi gwo eksperyans nou fè, se lè premye sòti nou. Premye sòti nou. Ki istwa ki kache dèyè premye sòti a? Premye sòti nou, nou te trè strese, men nou te konfyan tou. Konnen ap toujou gen strès nan mizik. Epi anpil moun te sòti. Nou te trè kontan e moun Ottawa toujou, toujou ap sòti pou nou. E poutèt sa m ap toujou remèsye Ottawa paske yo toujou ap ba nou bourad, yo toujou la lè n ap fè yon seri de bagay. Premye eksperyans nou se premye sòti nou. M pa sonje ki dat, men dat sa make m anpil. Donk sa vle di Ottawa gen djaz li? Wi, li gen djaz li. Sa vle di si n ta deside vin Ottawa la avèk yon djaz Montréal, vin jwe ak Classico. N ap ba yo konpa. N ap ba yo konpa, epi moun ap deplase. Wi, moun ap deplase. Donk sa vle di. Ou wè jodi a, ou wè jodi a. Kòman bagay yo ye? Sa vle di nèg Montréal yo prepare nou pou n pran Classico a, m pa konn si n ap Barcelone, men Real Madrid la bò isi a, wè tou de blan. Wè, aswè a la tou de blan e Real li ye. Classico. Classico. Donk, e m konnen bagay yo anpil, aswè a bagay yo chaje, m p ap kenbe w twòp, yon lòt fwa ankò sou platfòm radyo televizyon Sakrifis la, n ap pale an lon e an laj. Di nou, kòman aktivite aswè a menm ap dewoule la, e yon ti kout bagay tou piti. Bon, aktivite aswè a la, jan w wè li la, e mizik li ye wi. Mizik li ye? Mizik li ye. Fèt, pete chanpay? Pete chanpay, fèt, epi moun pral amize yo wi. Pou yon dènye mo, kisa w t ap di a tout fanatik Classico ki ap sipòte djaz la pandan 3 zan sa yo ki vin sipòte djaz la aswè a, ki fè le deplasman, e biyè vann, lajan ap konte, y ap sipòte, ki mesaj ou genyen pou fanatik Classico ki ap tann swa yon EP, yon albòm de djaz la? Mwen m ap di yo pran pasyans pou nou, epitou m ap di yo mèsi, m tèlman timid pou lanmou an, epi depi w wè m fè sa, lanmou an fò, m ap pran nou tout nan bra m, e m kontan. E yon dènye mesaj pou oditè, oditris, yon jèn k ap gade w la, ki apèn ap dekouvri w, ki renmen mizik, ki ta renmen fè menm wout avèk ou, kisa li t ap ye? Swiv misye, l ap fè yon bon travay. Donk, se la, Ba l bourad. Se la nou mete yon fen nan entèvyou sa, paske atis la la, li pral depoze konpa byento, e yo y ap tann la, depi talè a telefòn nan ap sone. Donk, n ap retounen avèk yon lòt atis oubyen yon lòt chantè benn nan. Jodi a se fèt Classico, an nou rete veyatif, abone pou nou ka jwenn videyo aktyalite sware a.